Anpil moun konn deside al manje epi bwè yon bwason kèlkonk nan yon bon restoran, swa avèk zanmi yo oubyen fanmi yo. Men gen kèk moun gendwa pa t janm imajine gen kèk restoran depi w ta deside al ladan yo, se kòmsi w ta deside lanse w nan yon avanti. Ebyen, nan videyo jodi a, mwen vin prezante nou 10 restoran ki ka vrèman etone anpil moun. Swa nan pozisyon ke restoran sa yo ye oubyen nan fason ke yo sèvi pla yo ki parèt vrèman etranj pou anpil lòt moun. Kòmanse sou yon restoran ki sitiye bò yon kaskad pou fini sou yon restoran kote sèvez yo abiye tankou yon enfimyè. Bonjou bonswa tout fidèl konpanyon mwen yo. Nan videyo jodi a, se sa n ap wè ansanm. Si nou renmen sijè a, ba videyo a on like epi abòne avèk chanèl la pou pa rate okenn lòt videyo ke n ap gen pou n poste. Kòm dabitid, enstale nou konfòtableman pou n kapab dekouvri restoran sa yo ansanm avèk mwen. Nimewo 10, La Bassin Waterfall. Restoran sa sitiye nan peyi Filipin. Ebyen, jan nou kapab wè a, restoran sa se bò yon kaskad li ye. Restoran sa toujou resevwa anpil touris chak ane pou fason ke li fèt. E pandan yon moun ap manje nan restoran sa, ou kapab benyen nan dlo a. E gen anpil touris ki toujou di ke yo renmen lè y ap manje nan restoran epi yo wè dlo a k ap sot anlè k ap tonbe. Nimewo 9, Reptile Café. Restoran sa w ap jwenn li o Japon, nan yon vil ki rele Yokohama. Jan anpil moun konnen ke Japonè yo toujou ap kreye oubyen fè kèk bagay konn parèt vrèman etranj pou anpil lòt moun. Ebyen, si yon moun ou ta pè koulèv, restoran sa pa fèt pou ou, paske sou tab kote kliyan yo ap manje a, ou kapab jwenn youn nan bèt sa yo, tankou kameleyon, tòti epi koulèv. Yon bèt m konnen ke anpil moun pa zanmi. Di m sa w panse de restoran sa. Èske w ta pral manje ladan l? Nimewo 8, Restoran Alcatraz. Restoran sa w ap jwenn li ankò o Japon, nan yon vil ki rele Tokyo, e sa ki parèt vrèman etranj pou anpil moun, se paske anndan restoran sa, yo amenaje li menm jan avèk yon prizon. E lè yon kliyan vin manje nan restoran sa, depi nan pòt la, gen yon moun ki abiye menm jan avèk yon gadyen de sekirite k ap pran w pou l al mete w chita sou tab kote w pral manje a. E sa k pi etonan, se paske tab sa se anndan yon selil li ye. E aprè, gadyen sa gen pou l minote w epi fèmen pòt selil la pou l kapab al dèyè meni an pou ou. E si kliyan vle, li kapab mande yon rad pou l kapab abiye tankou yon prizonye nòmal. Sa nou panse de restoran sa? Nimewo 7, Ithaa. Restoran sa sitiye nan peyi Maldiv. Restoran sa te fèt nan ane 2005, e sa k pi etonan, se paske restoran sa se anba lanmè li fèt, a yon pwofondè de 5 mèt. E pou kliyan yo desann ladan l, yo kapab pase nan yon eskalye. E lè yon moun nan restoran sa, li kapab pran tan l pou l admire anba lanmè a, paske restoran sa se an vit li kouvri. E se youn nan restoran ki pi chè nan mond lan. Nimewo 6, Aiguille du Midi. Restoran sa sitiye an Frans, e se pa pou san rezon ke yo rele l Aiguille du Midi a. Men, se paske restoran sa pozisyone sou tèt yon montay ki rele Mont Blanc ki vrèman wo. Si yon moun ou konn gen tèt vire, restoran sa pa fèt pou ou. Paske se a yon wotè de 3842 mèt daltitid ke li pozisyone. E pou yon moun ale nan restoran sa, li dwe monte nan yon kabin teleferik. Nimewo 5, Diner in the Sky. Restoran sa sitiye a Las Vegas, Ozetazini, e sa k pi etonan, se lè yon moun ale nan restoran sa, epi se anlè yo pral mete moun sa pou l kapab manje. Ban m eksplike w. Responsab restoran an gen pou l fè tout moun yo chita sou yon chèz epi atache senti de sekirite yo, epi apre sa yo gen pou ale pozisyone moun sa yo a yon wotè de 50 mèt. E si yon moun konn gen tèt vire, restoran sa pa fèt pou ou. Nimewo 4, Modern Toilet. Restoran sa sitiye nan peyi Taywann, e sa k pi etonan se paske andedan restoran sa, yon moun kapab etone jwenn plizyè bagay ke yo konn wè nan yon twalèt modèn nòmal. E si estoma yon moun pa tèlman anfòm, restoran sa pa fèt pou li, paske yo sèvi pla yo nan yon fason ki vrèman etranj nan restoran sa. Pa egzanp, sa w ap gade la se yon pla ke li ye. E chèz pou moun yo chita, se avèk de bòl de twalèt ke yo fè yo. Ann dekouvri ansanm kèk imaj de pla ke yo fè nan restoran sa. Kiyès nan nou ki t ap gen kè pou n manje youn nan pla ki fèt nan restoran sa? Ok, kounye a n ap kontinye avèk yon lòt restoran. Nimewo 3, Cafe Ikan. Restoran sa sitiye nan peyi Vyetnam nan yon vil ke yo rele Ho Chi Minh. E restoran sa gen 3 etaj. E twazyèm etaj la vrèman parèt diferan de yon restoran nòmal. E twazyèm etaj sa etone anpil moun, paske atè a plen dlo. E nan dlo sa chaje avèk bèl ti pwason k ap file ladan l. E gen de moun ki arive di ke se poutèt ti pwason sa yo ke yo vin nan restoran, paske yo renmen lè y ap manje nan restoran epi pwason yo ap pase nan pye yo. Men, yon moun pa dwe ni touye, ni kenbe pwason sa yo. Nimewo 2, Yonesun Spa. Restoran sa sitiye o Japon e li vrèman etone anpil moun. Paske pandan w ap manje nan restoran sa, ou kapab tou ale benyen, men se pa nan yon dlo nòmal. Men se pito nan yon pisin ki chaje avèk diven oubyen te. Ou ka deside benyen nan sa w vle. Men, responsab restoran an entèdi pou moun yo bwè swa nan diven an oubyen nan te a. Paske gen anpil moun k ap benyen ladan yo, yo pa ta renmen w bwè dlo kò yo. E, daprè moun sa yo, depi yo benyen nan youn nan pisin sa yo, yo p ap malad fasil, e sa ap ede yo lite kont vyeyès. Nimewo 1, Heart Attack Grill. Restoran sa sitiye a Las Vegas nan peyi Etazini. Depi yon moun ta deside al manje nan restoran sa, depi nan pòt la, y ap akeyi w tankou yon moun ki vini lopital. E sèvez yo abiye tankou yon enfimyè. Epi yo ba kliyan yo kèk rad pou yo kapab abiye tankou yon moun ki malad. Ebyen zanmi m yo, se la videyo a pran fen. Nou sot dekouvri ansanm 10 restoran ki kapab vrèman etone anpil moun. Si w te renmen sijè a, ba videyo a on like epi abòne avèk chanèl la pou pa rate okenn lòt videyo ke n ap gen pou n poste. Ebyen, n ap wè w ankò sou menm chanèl sa ki se Recherche Info pou yon lòt videyo. Babay, a la pwochèn!